3 mwa deja pase nan ane 2024 lan, w ap poze tèt ou yon sèl kesyon, èske m ap reyalize pwojè ke m te fè pou ane sa a? Poze w, pa enkyete w. Se sa k fè jodi a nou vini avèk 4 ide biznis ke ou kapab rantre jiska 10 000 dola pa mwa. Si ou vle fè 1 milyon dola, sa ki pi enpòtan, se pa fokis sou 1 milyon dola, men pito se fokis sou kijan ou kapab fè 1 dola anplis de sa ke ou te konn rantre. Ou kab toujou tande yo di, lajan se rezilta travay ou fè a. Si kantite kòb w ap rantre an se rezilta travay ou, si ou jwenn yon altènatif ki pèmèt ou rantre 1 dola anplis, donk, sèl sa w pral bezwen fè, se amelyore l epi eskale l. Chak fen dane, nou toujou fè yon seri de pwojè ke nou pral reyalize nan ane k ap vini an. Bon, poukisa nou pa janm reyalize pwojè sa yo? Se paske pwojè sa yo, yo toujou ale andeyò de reyalite ke n ap viv la. 3 mwa deja pase nan ane 2024 lan, w ap poze tèt ou yon sèl kesyon, èske m ap reyalize pwojè ke m te fè pou ane sa a? Poze w, pa enkyete w. Se sa k fè jodi a nou vini avèk 4 ide biznis ke ou kapab rantre jiska 10 000 dola pa mwa. Salut, non pa m se Fanor Josué e se yon plezi pou m ansanm avè w. Bò isi a nou pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si se wout sa w pran, ou sou bon chimen an. Chimen Richès. Bon, anvan menm mwen kontinye, si w potko abòne ak Chimen Richès, fè sa koulye a. Sa a se yonn nan mwayen ki moutre ke w pral rankontre nou yon lòt fwa ankò. Premye biznis m ap rekòmande se achte e vann. Achte e vann. Vann gen yon bagay ki trè enpòtan ladan l. Anpil moun neglije l, anpil moun pa enterese a konn vann. Sepandan, vann, li gen yon aspè trè enpòtan. Tout sa n ap fè, se vann n ap vann. Pou n konvenk yon moun pou l pran ide pa nou an, se vann nou vann li ide a. Pou n konvenk pitit nou mete tèl rad, se vann n ap vann. Pou n konvenk madanm nou aksepte ideyoloji nou, se vann n ap vann. Men sof ke pwoblèm nan, se ke nou pa janm fè l yon fason pou nou fè kòb. Gen 2 modèl biznis ki gen rapò avèk vann. 2 modèl sa yo, poukisa w pa janm fè yo? Gen 2 rezon, se paske w pa janm tande pale de yo oubyen ou pa konn kijan pou fè yo. 2 modèl biznis sa yo ke m ap pale an, m ap pale de mache afile e dropshipping. Yo mande pou gen yon ti kras espètiz nan sa ki gen akwè avèk marketing digital, copyright, yon ti kras nan design grafik. Si w vle konn plis de modèl sa yo, kite nan kòmantè a kisa w ta vle m fè yon seri de videyo pou m prezante yo pi byen pou ou. Dezyèm modèl lan se kreyasyon kontni. Anpil moun ap fè anpil kòb sèlman poste videyo sou entènèt. Si w gen yon bagay ke w konn fè, montre lemond li. Si se danse w konn danse, montre lemond li. Si se chante w konn chante, montre lemond li. Si se manje ke w konn fè, montre lemond li. Si se komedyen ke w ye, montre lemond li. Imajine w ke w pa ka fè yonn nan sa yo. Donk, kreye yon kanal dak. Kreye yon kanal dak, w ap ka montre lemond sa ke w konnen an. Lemond ap tann ou pou l kapab anbrase sa w pot pou li. Si w gen yon paj ke w anvi grandi sou entènèt, men w pa kapab grandi l sou entènèt, men kite nan kòmantè a ki platfòm li ye, m ap fè yon seri de videyo pou m kapab ede w jwenn mwayen pou grandi paj ou an. Twazyèm modèl lan se kominikasyon vizyèl. Anpil moun gen yon biznis sou entènèt, men biznis sa a, yo pa konnen kisa pou yo fè. Yo pa konn kijan pou yo fè yon bon videyo, yon bon foto. Men koulye a la, si ou menm, ou konnen kijan pou w fè videyo ak foto de manyè pwofesyonèl, prete sèvis ansanm avèk moun sa yo. E moun sa yo, y ap remèsye w paske ou pral ogmante fason pou yo fè benefis nan biznis yo a. De retou, w ap vrèman pase byen. Si w bezwen konnen kijan pou edite videyo avèk foto, kite nan kòmantè a, m ap vini avèk yon seri de aparèy ki gratis, platfòm ki gratis, ki ap pèmèt ou kapab edite yon foto ak yon videyo trè byen de manyè pwofesyonèl. Katriyèm lan se marketing digital. Marketing digital li menm li se manman koze a. Paske marketing digital li gen yon wòl trè enpòtan nan lavi tout moun k ap vann sou entènèt. Bon, ou pa bezwen sèlman ap vann sou entènèt. Si w ap kreye kontni pou poste sou entènèt, marketing digital jwe yon wòl trè enpòtan. Se sa k fè, si yon moun bò kote w, li gen yon biznis, ou wè biznis la ap trennen, ou wè l pa kapab rantre anpil kòb, si w prete sèvis ansanm avè l, l ap vrèman bon. Men sof ke l ap mande pou konnen yon seri de ti abilite plizoumwen avanse. Bon, pa gen anyen ke yon videyo sou YouTube pa ka montre w. Sèlman, li mande pou w prete atansyon ansanm avèk li e ou kapab fè antre 2000 jiska 10,000 dola pa mwa, sèlman prete sèvis marketing digital. Si gen yonn nan biznis sa yo ki te enterese w, pa gen anyen yon metòd byen aplike ti kras pa ti kras pa kapab ede w. Kite nan kòmantè a, m ap fè yon seri de videyo sou modèl biznis pa w lan pou m kapab ede w pi byen. Si w te renmen videyo an, kite yon like pou w kapab ede yon lòt moun jwenn videyo sa. Epi, pataje l avèk yon lòt moun, ou pa janm konnen, ou kapab ede l. Mèsi, à la prochaine.